M konnen w pral sezi. Men dezole, sa se bandi Izo k ap bay detay sou sa k te pase Matisan an. Ou sonje? Ti bis plen moun mouri ke nèg yo te vide atè nan Matisan an, Izo bay detay. Kòman sa te pase? Humm! Ou sonje jij ki anile avi de rechèch ki te dèyè Vitelòm nan? Humm! Jij sa rele Ezayi. Enben, misye nan gwo pwoblèm. Paske otorite yo twouve misye depase lèbòn ak desizyon sa l pran an. Donk, afè Vitelòm poko bon ditou. Hehey! Se pa paske yon jij di w ou sesi ou sela, ou menm pou kòmanse fè djòlè kòmkwa anyen pa ka rive w ankò. Bagay yo pa konsa. Non. Gen lòt otorite yo menm ki deside poze kesyon sa k ap pase konsa. Nan Gonayiv, bagay yo tèt anba. Anyen pa dwat ditou. Lame Dayiti, lapolis nasyonal, plizyè cha blende an wout la pou ale Gonayiv, paske selebrasyon fèt de lendepandans yo, yo dwe reyalize paske Ariel Henry li menm detèmine pa gen anyen k ap fè l pa al Gonayiv. Nèg raboto yo menm di se sou fyèl yo pou Ariel pase. Youri Latortue li menm pale de kesyon Matisan daprè li menm, poukisa gen tout sekirite sa nan Gonayiv pandan se tan Matisan moun yo bezwen sekirite yo pa ka jwenn. Humm! Koze anpil. Anpil moun rele anmwe di Ariel Henry monchè fon poze sou dosye sa ou pa bezwen al Gonayiv men Ariel Henry sèmante anyen pap fèl pa ale. Jenn gason sa son imigran kiben 26 lane. Misye te fè yon aksidan sou yon kamyon. Misye kondane a 110 an prizon. Men gon bòn nouvèl pou misye la a, yo redwi nan pèn li. Bonjour, bonswa entènèt. Bandi Izo yon lòt fwa ankò montre tout moun aklè ke li menm pa bò isit se li k chèf. Li parèt lè l vle, l pale lè l vle, l eksplike sa l vle. Humm. Ann tande Bandi Izo. Pandan bagay la pase Matisan, m ap chache sou Facebook la m pa wè ankò. Gon pakèt moun sal santi. Pa gen moun serye k ap pale mal de Izo. On pakèt grapyay sal ki pou ap pale mal de atis la. Pandan m kouche lakay mwen, pandan m kouche lakay mwen, ok, Ricky, Ricky Store. Bay ti malere yo chans. Paske m gentan konnen ap rekòd wi. M tap kase met lanmò. Di m sa ap rive. On pakèt ti grapyay. M pa konnen cha gèlè touye on valè moun. Akolik ou yo fè teyat nan Matisan. Pandan tout nèg mwen nan baz, mwen m kouche lakay mwen. M wè yo voye foto mò pou mwen. Kounye a m di moun nan, ki foto sa yo? Moun nan di, e pa ou yo fèk di fè sa la? M di, mwen menm? Tout, m pa gon nèg nan lari non. Jou sa m pa gon nèg nan lari non. Epi m lakay mwen. Chen sal yo, chen sal santi yo, on pakèt. E m gentan konnen wi menm. Tout moun gen moun yo. Tout moun gen moun yo. Tout moun gen moun yo. Tonnè kraze m lè m gade m wè tout fe, e pa m pa ka di tout Facebook. Moun sal, on pati moun sal Facebook. Ou wè sa m di w la? M tande Izo, Izo. M poze tèt mwen kesyon ki Izo? M poze tèt mwen kesyon m di ki Izo? Tonnè boule m sezi. Ou wè m pa konn sezi fasil? Ou konn sa k fè m sezi? E jan bagay la fèt la, lè m gade m wè tout moun, m wè moun Facebook ap di konsa oh e nèg sa yo di k atis la. Pa gen, gon, kote l? Si e nèg sa yo di k atis la, tonnè boule m sezi. Wi. Pandan m lakay mwen wi. E gade m gade m tande oh Izo, Izo sesi, Izo m sezi. Talè, konbyen baz ki gen Matisan? Sa vle di sèl Izo ki gen Matisan. Depi bagay la fèt Matisan, Izo. Kòm tou wè moun sal santi yo k pap pale lèd de Izo, moun ki pa konprann anyen, lan anyen, a moun ki gen bò yo. An an, kot moun serye pral pale mal de Izo? Moun serye yo konn reyalite a, yo gen kapasite pou yo fè tout analiz. Yo, oh, yo gen kapasite sa moun pa m yo. Moun pa m yo moun eklere. Yo pa vye moun, yo pa vye moun bagay. Ou tande koze. Malerezman se toujou konsa, chak sa k pase, gwoup sa a di li menm se pa li k responsab. Pandansetan, gon lòt gwoup k ap akize gwoup sa a pou di se li se yo. Ofinal, nou pa konn kiyès pou n kwè paske n twouble. Nou pa konn ki pawòl ki bon. Malerezman, direktè pnh la li menm, li kontante l sèlman nan pwomèt bandi yo yon repons ki apwopriye. Pandansetan, tout polisye yo vole al Gonayiv pou y al goumen ak nèg Raboto nan kesyon stang, nan kesyon selebrasyon fèt, pandansetan Matisan lage 2 bra balanse. Sa a s on sitiyasyon ki mande analize. Youri Latortue rele anmwe. Men tout moun konnen Youri ap goumen paske li genlè pa jwenn nan gato a. Yo genlè mete l deyò nan gato a, li menm l ap goumen pou l jwenn pa l. Hum! Ann gade kantite cha k ap debake pou rantre nan Gonayiv. Men nèg cha yo ap pase se pa pou y al Gonayiv. Hum! Konsa w ap gade la a se reyalizasyon yon prezidan. M poko ap di w kiyès, bon m kite w dekouvri pito. Jojo, moun Lakòt, ou manke nou anpil. Gade sa w fè pou nou, malgre ou pa gen tan la pou, li pa ko fini, men ou wete nou nan mizè, dòmi bò dlo. Jojo, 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 Jojo. Moun yo santi yo, yo manke yon bagay. Yo manke prezidan yo a. Humm. Antouka, ou konn rès yo deja. Prezidan mouri. Nan kondisyon jiskaprezan n ap poze tèt nou kesyon, sa k ap pase konsa? Humm. Jij ki te sòti òdonans pou anile avi de rechèch dèyè Vitelòm nan, misye nan pwoblèm paske CSPJ, ki se Konsèy Siperyè Pouvwa Jidisyè la, yo deside ouvri yon ankèt la sou misye, jij sa ki rele Esaïe Pierre Louis, paske òdonans misye a, li pa klè ditou. Tout moun ap mande sa k ap pase nan bra tèt jij sa a ki fè l gen malè anile yon òdonans pou y ap chèche yon bandi, yon bandi li menm li di l se nèg a zam. Jij la deside di non, sa se yon nèg onèt. Gon bagay ki pa mache. Èske se peye yo peye jij la pou pran kalite desizyon sa a? Nou pa konnen. N ap tann ankèt la. L'enquête se poursuit. Gen Evans Paul li menm ki mande Ariel Henry monchè fon poze sou afè Gonayiv sa. Paske san ka koule. Men Ariel dedouble li menm, li pa tande l pa wè. Gonayiv tè dwat. Humm! Bonjour pèp ayisyen an, bonjour moun Gonayiv, bonjour premye minis Ariel Henry. Ochan pou Gonayiv, premye janvye 2022 se dat 218 tyèm anivèsè endepandans peyi nou Ayiti ki pran nesans Gonayiv an 1804. Premye janvye 2022 Se 53 zyèm jounen entènasyonal lapè legliz katolik inisye an 1968. M ap lanse yon apèl patriyotik pou m mande otan pou Gonayiv, pitye pou Ayiti. Mwen di byen, yon apèl patriyotik, pa politik. Paske si politik la divize nou, patriyotik la dwe rasanble n. Apre tout sitiyasyon malouk nou viv pandan lane 2021 an, nou pa gen dwa kòmanse 2022 a nan lòbèy. Popilasyon an merite rale on souf. Twòp tansyon, twòp presyon, twòp flajelasyon. Nou soufri twòp an 2021. Polemik initil sou 7 fevriye, koudeta Lamayòt, pandemi kowona, boulvès kidnaping, kalvè Matisan, latèrè Kwadèboukè, imilyasyon aletranje, peripesi pwoblèm gaz, kalamite, move lavi, ensekirite, masak, asasina ti bebe, jounalis, militan, doktè, menm prezidan peyi a Jovenel Moïse. Tranblemanntè nan Sid, aksidan, eksplozyon kamyon gaz Okap. Nou bat chalbari dèyè 2021. Nou vle lapè an 2022. Premye janvye, jou mondyal lapè, pa dwe yon jounen latèrè ann Ayiti. M ap mande Premye Minis Ariel Henry, silvouplè, kanpe sou selebrasyon premye janvye 2022 a nan Gonayiv. Pa pran nan pwovokasyon. Evite peyi a yon lòt dram. Menm si pratik deblozay politik jou fèt nasyonal peyi a dwe sispann, men selebrasyon nan divizyon pa solisyon. Fè retrè pou lapè kòm doktè se pa erè, se grandè. Mèsi pou sajès ou. Peyi a bouke, nou dwe sispann avili eritaj premye peyi nèg endepandan an. Nou dwe respekte sakrifis zansèt nou yo ki fè nou se premye pèp ki kase chenn esklavaj la. Pou Ayiti ak tout Ayisyen, sèl misyon se mobilizasyon viv ansanm, aji byen ansanm pou lavi miyò. Evans Paul KP, 31 desanm 2021. Lapolis fon gwo kout filè la nan Gran Sid. Nan kout filè sa a, yo rive demantle yon gwoup gang nan vil Okay. Humm! Selon komisè Ronald Richemond, gen 7 nan prezime bandi sa yo ki jwenn arestasyon yo. Men bandi sa yo yo menm ou ankò gwoup gang sa, li spesyalize nan kesyon vòlè moto. E nèg sa yo, yo deja transfere yo nan prizon. Humm! Si l pa ka mete tout aktè chita, l ap pèdi otorite l. Pwofesè Dieudonné Lhérisson ki kwè se sèl yon akò politik global ki ka rezoud kriz politik la. Nou menm nou pou yon dyalòg entè-ayisyen ki dwe abouti a yon dokiman de konsansis politik, jisteman pou adrese pwoblèm ensekirite, pou dote peyi a de yon nouvo konsèy elektoral pwovizwa, pou pèmèt aske genyen yon gouvènman ki bokou pli enklizif, pou mete apezman sosyal pou pèp la e pou mennen peyi a nan vwa eleksyon pou renouvle pèsonèl politik peyi a. Bò kote pa l, ansyen depite Anel Belizaire di pat gen akò toutotan pwoblèm sosyo politik ak ekonomik yo pa vin sou tapi a. Ap gen akò se lè ke revandikasyon premyè yo, yo rantre an aplikasyon. Sa vle di ke mesye yo te di ke yn fwa ke prezidan Jovenel pa la, yo pral fè tout sa k depann de yo pou rezoud pwoblèm ensekirite a. Yo te di yn fwa ke prezidan Jovenel ale, y ap pran dè mezi imedya pou fè retrè sou tout dekrè selera yo. Yo te di yn fwa ke prezidan Jovenel pa la, di fèt ke kontra 4 Martine Moïse lan pa t valide pa Lakou dè Kont, y ap monte yon komisyon espesyal pou ankete de ki dwa ki te bay moun yo pou yo te kapab monte e fè kat yo rele dè malòg. Pandansetan, kriz politik, sosyal ak ekonomik lan ap pèsiste, aktè konsène yo poko ka jwenn yon antant nan enterè pèp ayisyen an.